Hello hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou byen, m espere nou anfòm. Jodi a m tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. But avan m kòmanse videyo sa, nou konnen m toujou pran tan pran san m pou m di nou mèsi avèk nou chak grenn ki abòne ansanm avèk chanèl la e byenveni avèk nou chak grenn tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi avèk tout ansyen abòne m yo e yon gran mèsi avèk tout nouvo abòne m yo. Yon lòt mèsi ankò ansanm avèk ou menm ki pral gade videyo sa epi k ap tou peze ti bouton subscribe la epi ti bèl lan pou ka gen notifikasyon chak tan m lage yon videyo. So, mèsi anpil, mèsi anpil. E mèsi, m ap di yon gran mèsi avèk tout, tout abòne m yo, yon gran, gran mèsi. Ok guys, jodi an, videyo mwen pote pou nou jodi an, se yon videyo kesyon repons, ok? So, m pa konn si nou chonje, m te poste yon foto, m te di, poze m nenpòt kesyon, m ap reponn nan yon videyo, but m pa t jwenn anpil moun ki te poze m kesyon, men de twa grenn moun ki te poze m kesyon yo, so, jodi an m chwazi reponn ansanm avèk tout kesyon yo te poze m yo. So, mwen kite yon lòt telefòn nan men m la, so, m ap gade tout repons yo la, so, yep. Ok, so, avan m kòmanse avèk videyo an, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, guys. Pa bliye fè sa, kontinye ede m grandi, ok? Kontinye ede m grandi. Nou pral atake 6500, so m bezwen pou m rive avèk 7000 pou mwa sa, ok? Avan ane an fini tou, pou nou ban m, pou m fè m rive avèk 10 000 abòne, kisa nou panse? E m konnen nou kapab. Nou kapab, m konnen nou kapab, m kwè nan nou. So, toujou abòne ansanm avèk chanèl la, ok? Toujou abòne. Yeah. So, m pa konn si nou renmen ti tèt la jodi an, guys. On ti shoot byen natirèl, you know. Defwa fò w parèt natirèl, ou pa ka parèt twò fake chak jou, you know. Fò w parèt natirèl ak tèt grenn ou, jan manman w te fè w la, tèt grenn, ayisyèn tèt grenn, nou konnen l deja, so, yeah. Ok, guys, e nou pral rantre nan kesyon yo, ok? Premye kesyon an se Joseph Odan ki te poze m kesyon sa, li di kòman w ka jere yon fwaye? But, an jeneral, chak moun jere fwaye pa yo jan yo vle, chak moun jere fwaye pa yo jan yo kapab. But, pou ou jere yon fwaye, Pou jere yon fwaye, fòk ou fè devwa mari, antanke mari ki nan yon fwaye, fòk ou fè devwa w. Tout sa, fò take care madanm ou, take care kay la, take care tout bagay. And pou fi yo tou, se menm bagay la. Ranpli devwa madanm ou nan fwaye a. Ranpli devwa manman ou nan fwaye a. Paske lè w ap viv nan yon fwaye, ou gen pitit avèk yon mesye, an jeneral, menm ke w te gen de pitit, ou mèt konsidere w gen twa pitit paske mesye an se pitit ou tou. Si w pa kwit, mesye an p ap manje. Si w pa lave, mesye an p ap mete rad. Kidonk, se konsa kòmsi, like, ranpli tout devwa nou, ranpli, take care pitit ou byen. Tout sa, n ap wè kòman fwaye, kòman n ap, kòman n ka jere fwaye a epi kòman fwaye a byen mache san pwoblèm, san anyen. Respè youn pou lòt, ok? Bagay sa a, li vrèman enpòtan. Respè youn pou lòt. Respekte madanm ou, madanm ou respekte w. So, yeah, mwen menm se sa mwen wè, m pa konnen si w satisfè ansanm avèk repons lan. So, yep. Dezyèm kesyon an se Victorien Widley ki poze m ni, li di m konsa, mwen se Widline Victorien, mwen vle w pote kèk konsèy pou relasyon k ap mal fonksyone yo, l ap ede, l ap ede tou, mèsi. Ok, yon, si w nan yon relasyon, relasyon ap mal fonksyone, Èske, toujou chèche konnen ki sa k fè relasyon ap mal fonksyone. Ou mèt panse kòmsi ou fè tout bagay nan yon relasyon, ou ranpli tout wòl ou, but chèche konnen ki sa k fè relasyon ap mal fonksyone. Ou ka panse ou fè tout bagay, but gon bagay kanmenm ki fè relasyon, ki ou pa fè, ki fè relasyon ap mal fonksyone. Toujou respekte patnè w, toujou fidèl ansanm avè l, fè l konfyans, li menm l ap fè w konfyans, li menm l ap ba w respè. Respè a, se nou youn respekte lòt. Sa se pi gwo bagay ki genyen nan yon relasyon. Se respekte. respekte youn respekte lòt. Si youn pa gen respè pou lòt, nou pa, tout lajounen n ap goumen, nou lan fè diskisyon, nou lan bagay. Relasyon sa, vo mye ke nou ka fè yon kanpe sou sa. Nou pran yon poz pou nou al reflechi, pou nou wè kisa ki fè relasyon nou an pa ka mache. Ya, vo mye ke nou pran yon poz. So, ya, mwen menm, pou mwen menm se sa mwen wè, m pa konnen si w satisfè ansanm avèk kesyon an ma chérie, so, ya, se konsèy mwen sa m te ka bay yon moun. Respekte patnè w, fè l konfyans, afè diskisyon toutan, se just, si nou gon ti pwoblèm, chita avèk mari w pale. Si w fache avèk mari w, pa al dòmi san w pa pale ansanm avè l. Konsa n ap wè kòman bagay yo ap amelyore. Régine Danda di, Èske ou marye deja e ki laj ou? Non ma chérie, mwen poko marye but m ap fè sa byento. And li di m ki laj mwen, mwen gen mwen gen 28 ans, ok? So, m pa m nan bay manti, ok? Mwen gen 28 ans. Yeah. Ok, Queen Diana Désir di ou gen yon pitit gason ou ta renmen ou pa ta renmen gen yon pitit fi? Mèsi cheri pou ma pou Mèsi cheri pou kesyon an. But jan ke mwen di l, mwen m byen kwè m te di sa nan yon videyo. Mwen ta renmen gen yon lòt pitit, but pa kounye a. Pitit mwen gen 2 zan aktyèlman, m pa bezwen gen yon lòt pitit kounye a. No. E m pa pral di like, oh, yeah, I don't know. Dezyèm pitit m gen, m ap, Bondye ap ban mwen an, li ban m yon pitit fi, m ap dakò. Li ban m yon pitit gason, m ap dakò. Kidonk, you know, but jan ke mwen te di l deja, pitit gason se favorite pitit mwen. Yeah. So, ok, li, Queen Diana ankò, ki di konsa, ou marye deja, cheri? Non, ma chérie, mwen poko marye. M ap fè sa byento. Ok, Gref Collection di konsa, kisa ou panse fè plis sou chanèl ou la, chanèl ou a, baby? Mèsi cheri pou kesyon an. M espere ou gade videyo a pou ka wè repons m ba ou a, ok? So, kisa ou ta renmen fè plis sou chanèl ou? Ok, m ta renmen fè whatever, I mean, tout bagay sou chanèl mwen an. Depi se fanatik yo ki mande l, depi se fanatik yo ki vle l, abòne m yo ki vle l, m pa gen pwoblèm, m fè l, m fè manje, m fè tout bagay sou chanèl lan. Kidonk, whatever sa nou vle an, m ap fè l, m pa gen yon bagay fiks kòmsi mwen fè sou chanèl lan. Ok, so m pa konn si w, you know, m pa konn si kòmsi ou aksepte ansanm avèk repons mwen fè w la, ok? So, mèsi paske ou te poze m kesyon an, cheri. Mèsi anpil, mon bébé. Se bebe m li ye, ok? Gref Collection, se mon bébé. Ok. Dènye kesyon an, se Ison Tube Paul ki poze m kesyon sa. Nèg sa toujou ap poze moun yon pakèt bann gwo kesyon, but cheri, m ap reponn ou nan fason m ka reponn ou. Ok. Li di, kesyon pa m pou ou, kisa w ta swete ou vin ye nan 5 an ankò sou YouTube, e ankò ki pi move eksperyans ou fè depi ke w ap viv sou tè a? Ok, nan 5 an ankò, m ta renmen kòmsi wè m vini, like, ok, m kòmanse, like, m vin yon gwo YouTuber, ok? Lè m di gwo YouTuber, a, m deja yon YouTubers, ok? M ta renmen vin wè m vin yon pi gwo YouTubers, m grandi plis, plis moun vin konnen m, plis moun dekouvri chanèl mwen an. So, se sa ke mwen ta renmen, mwen ta renmen nan 5 an, kòmsi pou m vin komen, like, koni? Ok, pou plis moun vin konnen m sou YouTube. So, se sa ke mwen menm mwen ta renmen nan 5 an. Pou m devni yon gwo YouTubers. Yeah. M pa kwè m t ap gen kote m met kò m nan, timoun. Ok, li di konsa, e ki pi move eksperyans mwen sou latè? M gen de move eksperyans sou latè, guys. Premye eksperyans lan, se lè mwen te pèdi manman m. So, m te fè yon videyo sou sa. Yeah, sa se premye eksperyans mwen, pi gwo move eksperyans mwen sou latè. Dezyèm eksperyans mwen, move eksperyans mwen sou latè, se 12 janvye. Sa se yon lòt gwo eksperyans ke mwen te fè depi mwen ap viv sou tè a. So, yeah guys, mwen panse se tout kesyon yo sa. So, mwen espere nou satisfè ansanm avèk tout repons yo. So, yeah guys, and si nou pa, kòmsi, e pa kòmsi m te jwenn yon pakèt moun ki te poze m kesyon. Si gen lòt moun ki vle poze m kesyon, nou ka toujou poze m kesyon anba videyo sa, epi m ap fè yon lòt videyo ankò pou m reponn nou nenpòt kesyon nou ta vle poze a. But, pa bliye, avèk respè, guys, toujou, toujou avèk respè, ok? So, yeah, guys, se la m ap mete fen avèk videyo an. M espere nou te renmen, nou te like li. Si nou like li, pa bliye ba l yon, si nou te renmen, pa bliye ba l yon like. Share videyo avèk zanmi nou, fanmi nou. So, n ap wè nan yon lòt videyo ankò, guys. I love you. Mwah. Bye bye.